Yon lòt fwa ankò, n ap salye tout sipè branche, tout fan Enfo Mondyal 7.7 ki toujou la, ap ba nou love la, pataje videyo yo, kite yon like e kòmante, ki toujou ap ede nou grandi chanèl la. E nou di nou mèsi e nou p ap janm sispann travay pou nou. Nou konnen PDG nou la pou travay pou nou e chèche enfòmasyon an nenpòt kote l ye pou n kapab pote l pou nou. Selon tout sa ki ap sikile depi maten li fè jou a, 2 jèn atis komedyen Sexy ki pèdi lavi l nan zòn Kriswa, nan lakay li kote granm maten an, pèp lavwazinaj leve jwenn li krible avèk bal nèg ak zam kite l san vi. Jiska mentnan, yo poko konn nan ki bi e nan ki objektif. Men pèp la leve jwenn Sexy bèl e byen mouri maten an. Epi ou menm ki gen fanmi w nan zòn Solino, Dèlma 24, ki gen zanmi w sou zòn, ki gen fanmi w sou zòn Kriswa, ki gen fanmi w zòn Dèlma 18, nou kapab di depi yèreswa se yon kalvè ke pèp la ap monte. Nou konnen zòn sa yo ki te yon jan trankil, se te pami kèk zòn ke moun te kapab sikile yon ti jan. Men depi yè aprèmidi, nou konnen ke zòn sa anvayi pa dè zòm ame ki ap simen latwoublay nan mitan popilasyon an. Ebyen, depi yè ke pèp la ap kouri de bwa balanse avèk timoun nan men, valiz nan do, fanm ansent, moun ap kouri avèk rad sou po kò yo, yo pa kapab rekipere anyen ke yo te posede. Nou kapab di nou wè de jou an jou, de katye an katye, peyi ap fini pa gen de gwoup gang ki regwoupe yo pou ap simen latèrè e enpeche pèp la viv e mete ensekirite a sou pi wo echèl mondyal la nan peyi a de jou an jou. Nou kapab wè kòman ke nou vin rive nan yon sitiyasyon Ayiti kote ke nèg ak zam legalize tèt yo. Nou kapab, lontan lòske nou te konn ap grandi, nou te kapab di Ayiti te yon jan diferan. Kote ke lòske yon nèg li fè pati de yon gwoup gang, l ap fè zak malonèt, li te fè l yon jan restren, li te fè l yon jan an kache pou moun pa konn afè l. Men nou wè pou le moman, se tankou se yon, nou wè yon chèf gang, se yon atis, se yon moun ki gen anpil popilarite, nou wè yo sou tout rezo sosyo yo, ap fè live, ap fè djòlè, ap montre aksyon y ap regle. Ebyen nou kapab wè se ak sa nou vin debouche nan peyi a, kote ke peyi a nou kapab di ni vann avèk gang. Zòn sa yo n ap gade la, se kote ke yè aprèmidi, pèp la lage de bwa balanse, ap bwote pa pil pa pakèt timoun sou do, timoun nan men, ap bwote ti sa yo genyen avèk ti valiz pou yo kapab evakye zòn Sen Michèl, anpil lòt zòn ozalantou nan kapital la, kote ke bagay yo dejenere. Zòn sa yo se te youn nan kèk zòn ki te yon ti jan gen yon ale mye, gen yon ti souf, pèp la te konn te ap viv trankil. Nou wè depi jou ki te 27, 28 fevriye a, te gen yon gè ki te eklate antre gwoup gang Jenès Krache Dife ki te anvayi gwoup gang Bèlè a, ki ap dirije pa yon lòt chèf gang Bèlè, e nou wè se te anpil latwoublay, pèp la t ap kouri, anpil bal k ap tire maten, midi, swa. Ebyen, nou kapab di, nou pa wè yon dirijan, kit se gouvèneman an, kit se polis e ankenn otorite ki pale de sa e ki di ki solisyon y ap chèche pou yo pote pou pèp la. Nou kapab di pèp la lage de bwa balanse, se youn veye sou lòt. Ebyen, ou menm ki gen fanmi w ki ap viv nan jan de zòn sa yo, fò ta voye je sou li, fè yon apèl, fè yon rechèch pou konnen kòman sa ye pou li. Paske depi yèreswa, bagay yo pa vrèman dous. Se anpil kout bal k ap chante e anpil. Moun ap kouri al dòmi kay lòt zanmi yo genyen, anpil moun, sa ki pa gen moun lòt kote, oblije ap mare pòt yo avèk chèn, ap mare pòt yo avèk chèn, avèk tout kalite kadna pou yo kapab mete tèt yo an sekirite, paske bandi ap opere depi zòn 3 4 è yo, pèp la pa konn ki sen pou l rele. Nou kapab di bagay yo vrèman dejenere pou peyi nou. Bagay yo vrèman rive nan yon espas kote nou kapab di bagay yo vrèman santi di. Ebyen ou menm ki gen fanmi w nan zòn sa yo, ba yo yon ti apèl, ba yo yon mesaj pou nou konnen kòman yo ye. E nou menm nou la n ap travay pou nou, n ap chèche plis enfòmasyon, e chak gen yon ti enfòmasyon ki tonbe, m ap fè nou konnen, e m ap la pou m mete nou an alèt de tout sa k ap pase e de kòman tout bagay yo ap evolye. Abòne ak chanèl la, pataje videyo a pou plis moun jwenn enfòmasyon yo. Ban m love la e mwen menm mwen p ap sispann travay pou nou. Se te sèvitè nou, Le Sage Fedlin.